Nan dènye epizòd la, nou te wè kijan yo te mande nèg la pou pote yon timoun kòm sakrifis pou l ka geri. Jodi a, li retounen avèk timoun nan. Men sa k pral pase a, pèsòn pa t atann sa. Rete branche. M ap sonje w wi ti nèg. M ap sonje w paske m se papa w se nou pral rankontre yon lòt kote, n a rankontre nan syèl lè jou jijman an. N ap jije paske fò m rankontre avè w ankò. Ou konprann? E m ap mennen w ale. Paske ou te gentan manje lajan paske mwen se bay m pral ba yo pou m ka trete tèt mwen. Bòkò! Ken, sa k gen? Papa w ap reye konsa oubyen? Bon, m pa konn non bòkò. Sa k pase? Mwen renmen gyè a. Ah, mennen ti lèzanj lan ba ou. Ata, ti echanj. Timoun sa, li sanble m santi gon fòs ki antre nan lakou a. Ken e ti nèg sa wi. Pa ka rete afè nou non. Afè ya pap ka fèt ya non. Gon fòs m pa ka antre nan lakou a. Apre li pran dife nan. Eh, gen ti gason an. Paske yo te fini an m pa t santi tout fòs sa non. Fini an nan yon lòt kote. Gason an nan pap gouye. Monchè gason, gon lòt pwoblèm nan. Ay, ay, ay. Kanpe a, kanpe a, kanpe a. E, vyann sa sale wi gason. Vyann sa anmè wi. Santi a kou a cho. Sa fè pa gen okenn travay ki ka posib ya non. Sa k pase? Fi an nou fin afè ya, yon fi an sa ye ye. Ti gason sa, se pita, ou sonje se nèg ki t ap pale avè w, m te di w, ki te wè Mayati a. Sa ye, moun sa yo, se moun ki gen move kè, move afwa yo ye, yo p ap pataje, yo ti. Pitit li, bon, m pa konn si nèg a gen pitit non. Se ti gason sa wi, se pita li. M fè yon kou a cho, wè m kite an yè a, m fini a. M kite an yè a, m fini a, m panse ya te ka bon, men m pa ka ye ankò. Sa fè, m pa ka fè travay ya non, m pa ka fè travay ya non, jan m wè bagay la ye. E ti kòb ya, ou pote l pou mwen, ou vin ak ti kòb ya, m ta fòse. Pwoblèm ki gen, bon, si w pa ka travay, pa gen bon kòb, bon kòb, bon, si. Ou mèt eseye, ban m ti kòb ya. Nèg, aye kay ou, aye kay ou. Aye ti nèg, aye, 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 aye. Ay, akou a cho. Akou a cho, ti nonm. Akou a cho. Oh. Kòb mwen deyò, kisa mwen dwe fè? Ah. Ti nonm, jan m ap swiv ya, bagay ya ti nonm wi. Vyann non pote a twò chaye. Djab ya pa ka manje. Jan m wè a ou k ap pase nan vya sa wi. Si w ta renmen konnen kijan sa fini, èske misye pase nan plas piti a kòm dyab la pa ka manje l, mwen envite w abòne, pataje, like, konsa Grebras ap kontinye panse pou.